Rive la, chaje pwogram la, tande, m pa gen anyen ladan la non, man, shit. Sa m ta fè la, man? Oblije avanse pi devan, oblije avanse. Kòb sa la men, m al voye Ayiti la pou lekòl timoun sa yo men. But fò m voye konbyen kòb pou manman m la tou, bagay sa yo. Bon, m gon limena k rele m dènyeman la k ap takse m, takse m, takse m. Damn, bagay yo dwòl wi. E transmisyon machin mwen la fò m al refè l la men. Damn. Yeah, antoulèka men. M pral fè transfè sa la kounya la, rapid vit la m pral pran machin mwen la m al fè transfè sa la. Shit man, fò m ta rele, fò m ta bay machin mwen nan car wash la wi. Men fò m ale la paske m gen bagay m ap. Oh! Dat m pa wè mafya sa mesye sa e pa Billy? Yo Ti Rich, sa k gen menm? Sa k gen mafya? Chè lè ou di Rich la, ou tonbe la mesye. An bon ou konn bagay yo, kòb k ap fèt. Yo machin gen la wi. Men ni frè. Shit, gen bagay la wi. Men bagay, men bagay. Men bagay papa. Yo. Sa k genyen Billy? Sa k gen menm? Monchè, pwoblèm ki pase la, monchè, si m di w ou p ap konprann non. Ou bezwen machin pou sòti menn? Monchè, machin nan, monchè, e pa m pa gen pwoblèm machin. Monchè, m gen pwoblèm la. Sa w genyen? Monchè, m sot achte yon dènye tèt telefòn nan biwo a la patnè. Depi w wè sa Billy, ou gon limena k ap ba w pwoblèm. Depi w wè sa ou gon limena k ap ba w pwoblèm papa. Yo, monchè. Pase pou nou pa pote san limena papa. Ou konnen, limena la vre, men gon lòt ti pwoblèm ankò men. Sa k genyen frè m? Eksplike frè w. Zanmi, men sa k pase. Monchè, m sot achte yon dènye ZTE C6 HD SO4 la zanmi. HD SO4 wi! Bon bagay patnè, patnè yo m pap ba w manti, men gon pwoblèm. Ki pwoblèm ki gen frè m? Monchè, m fin achte telefòn nan, men lè sa m ap sonje, m gon moun Ayiti ki mande m yon kòb wi. Lè m gade la patnè, m wè biwo a kòmsi m nan lè li a la, gade byen pou wè. Biwo a fèmen, ou konprann? Ou fèmen menm. Se ou sèlman k ka sove m la menm. Ebyen, sa k genyen menm? Monchè, men sa m ap fè. M ap jis ba w kenbe telefòn nan, m pral lakay, m pral pran, m pral fè transfè a. Konsa m pral lakay, m pral pran kòb la m pote l ba w. Bon, sa bon jere, mwen te oblije jere menm. Mwen se pa Donk, monchè, se vre Billy, men m pa ka, gen bagay, m pa vle kòmsi pou w al konprann mwen mal. Paske zanmi m ou ye, but depi Ayiti, nou alèz. E jiskaprezan jodi an nou alèz. Men sa k vin gen la papa, ou konnen m gen timoun mwen yo kòmsi ki Ayiti anba a, fòk mwen peye lekòl yo paske lekòl deja ouvri. Anplis tou m gen manman m ki te, ke m te fè yon òf tou, fò m jere tout bagay sa yo menn. Men, m espere ke Billy, m ap tann ou la, fò w ta pote l tounen ban mwen. A monchè, ann serye. Imajine w ou pral prete m 100 000 pèso. Yeah. M gen yon telefòn ki vann 400 000 pèso. 400 000 pèso? A monchè, pa janm ayiti monchè. Pa janm ayiti monchè. M jis bagay monchè, bagay konsa l ye menn. M jis, depi w bagay la, m pa gen pwoblèm sa. Dat la cheri. Pa tou nèf. Bagay cheri. Bagay mwen m p ap ba w manti non. Yo, yo, zanmi, ou m ap tann mwen la, papa. M ap tann ou la, frè m. M ap tann ou paske ou konn tout bagay. M pa ka pa jere patnè m ou ye. Alèz frè m. Monchè, ti, m pa anvi kite telefòn nan non. Yo, telefòn sa menm, monchè. Fò m di w byen tou, fòk mwen papa m renmen l tou paske m gen pwojè sou li anba frè m ap tann ou la frè m. One love, m ap tann ou la, m ap tann ou la cheri. One love, one love, one love. Shit. DSK, 400 000 pèso. Gen bagay, gen bagay. Fò m wè telefòn sa, fò m wè. Fò m wè ki telefòn sa. Dènye modèl, dènye modèl. Mwa! Dènye modèl cheri. Kè m cho, m poko ka ouvri telefòn sa. Bagay sa twò bèl jan m wè a la. Twò bèl. What? Shit man! M ap demare Billy, m ap demare misye menm, m ap demare misye. Shit man! Damn! M ap demare misye. Bon m ap moutre Billy kiyès ke m ye, fò m demare misye kanmenm wè pa wè.